Hello guys, hello guys, hello guys. Mwen retounen ankò. Gade, depi w tande ti vwa sa a, se Dave, zanmi w, kolaboratè w. Ok, mwen pote yon ti bagay pou nou tou nèf, tou nèf, tou nèf. Oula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 . Ok, men kisa l ye? Se 5 prensip ou dwe aplike lè w ap sòti nan lari. Men, anvan mwen bay 5 prensip sa yo, m ap mande tout fwa w potko abòne w, abòne w avèk chanèl la pou nou, silvouplè. Gade! Peze bouton an pou nou. Peze bouton an pou nou, silvouplè. Peze bouton an pou nou, silvouplè. Paske nou se zanmi. Peze bouton an, peze bouton an. A, peze bouton an. Bon, w anvi peze l, peze l non. Peze l. Peze bouton an pou nou, silvouplè. Peze bouton abòne a si telefòn ou an an fransè. E subscribe si telefòn ou an an anglè. Pa bliye peze ti klòch la pou resevwa lòt notification yo. Ok, premye prensip ou dwe aplike lè w ap sòti nan lari, se pou w toujou gade ou menm nan yon miwa. Ok, se pou w toujou gade ou menm nan yon miwa pou wè èske cheve w nòmal, èske ti bouch ou nòmal, èske zye w nòmal. Sitou medam yo ki renmen makiye. Ok. Dezyèm prensip, se pou w toujou gade byen pou wè swa mayo oubyen chemiz ki sou ou a, èske l pa sal, èske l pa chifonnen, èske ou nan kondisyon pou sòti. Si toutfwa ou ta rankontre deyò avèk yon zanmi w ke w pa wè l byen lontan, yon kamarad de klas, eksetera era, ok? Men fòk ou take care, take care epi make sure. Ok. Twazyèm prensip ou dwe aplike l lè w ap sòti nan lari, toujou verifye swa tenis, sandal, oubyen soulye ki nan pye w la, paske sa ka rive li te chire ou pa t wè sa, epi se pandan w ap mache nan lari a, bon, li fini nèt. Toujou enterese pou w verifye tout bagay sa yo. Ok? E katriyèm prensip ou dwe aplike. Waw! Èske ou gentan abòne w? Èske ou gentan abòne w? Enben pwofite fè sa. Ok? Pwofite fè sa. Pandan ke n ap bay katriyèm prensip la, men tout tan w pa abòne w, m p ap bay katriyèm prensip la non, paske m santi gen moun la ki poko abòne. Sitou ou menm k ap gade m la, ou poko abòne w. Enben fè sa. Enben fè sa non. Peze bouton an. Peze bouton abòne a. Peze bouton abòne a pou m ka kontinye. Se ou k bloke m wi. Peze bouton abòne a silvouplè. Peze l non. Peze l, peze l. Peze bouton an, peze l. Peze l bouton an, peze l, peze l. Bouton abòne a. Pa bliye peze ti klòch la pou kapab resevwa lòt notification nou yo. Ok. Katriyèm prensip ou dwe aplike lè w ap sòti nan lari, toujou itilize ti bagay santi bon. Oulala, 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 oulala. Ok, Dave. Toujou itilize ti bagay santi bon lè w ap sòti, swa ti pafen, ok, ti krèm, pase ti krèm sou ou, ok, ti deodoran, paske pandan w soti gon moun ou rankontre avèk li, epi li kouri vin anbrase w. Men, si toutfwa ou pa gon bon ti sant sou kò w, di m non, kòman sa ap ye? E kòman w ap santi w? A, bon, monchè e gason w ye, ou menm tou se fi w ye, ann alèz. Pandan ke ou se fi epi ou soti deyò a, ou jwenn yon bon zanmi w ki pa t wè w, ou menm tou pa t wè l depi byen lontan. Ou p ap anbrase l? A, di m non. Ou ta rankontre avèk mennaj ou, ou p ap anbrase l? Di m non. Ou wè fò gon ti bagay santi bon sou ou? Ok. Sa a bon. Sa a bon, pa vre? Si l bon, di l bon, epi tou abòne w. Si l pa bon, pa abòne w. Men depi sa m di a bon, abòne w. La. Al abòne w. Al fè l non. Al fè l. Ok. E senkyèm prensip. Senkyèm prensip ou dwe aplike lè w ap soti nan lari. Toujou fè efò. E si w mete yon mayo pou li ale swa avèk pantalon an, swa avèk jip la. Sa vle di, eseye abiye yon fason ki ale sou ton. Waw! Toujou abiye yon fason ki ale sou ton. Si toutfwa ou ta mete yon mayo, yon mayo koulè blan. E bon, kòm nwa, nwa e blan vrèman bèl. Si mayo a gen blan, m panse swa chemiz, swa sandal ki nan pye w la, si sandal la ta gen yon ti blan ladan l tou, li prale avèk mayo a. Ou konprann? Si tout fwa mayo a se yon mayo woz pou medam yo, ou ta mete yon ti sandal woz. A, bon. Sa a bon, sa a bon. Sitou mwen menm ki renmen koulè woz e blan. Si tout fwa fi a ap sòti, li ta mete yon ti kòsaj, yon ti kòsaj, yon ti kòsaj woz, epi li mete yon ti jip blan. Bon, m tonbe nèt wi mwen menm. Sa pou m di la ankò? Babay! Pa bliye abòne w. Se te Dave ki te avè w e n ap rankontre nan yon lòt videyo. A la prochèn!